Medam di mesye, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, se te zanmi nou Pwofèt Ronald, jan nou konnen an. So, jodi a m vin fè yon ti pale avè nou sou dosye AFP an, 10% ki pral bay jodi ki jou, jodi lendi. So, kote ke, 10% sa genlè ta vle pran blokis. Mwen menm tou la, pandan m fin pale avè nou an la, m pral retire chodyè m nan dife. Ok, m pral etenn fou m. Premye vèsman kòb sa ki te bay, kote ke nou tout konnen, anpil nan nou nou jwenn, son kote ke Prezidan Pinier la di kòb sa pa bay dans les normes, konprann? Li di li pa bay dans les normes, sa k ap fèt yo la, de do konstitisyon. E pou ale pi lwen, dezyèmman, nou gentan konnen dezyèm vèsman ki pral bay, ki sipoze bay nan mwa desanm lan la, kote ke plis ke 130 depite senatè gentan mete tèt yo ansanm, yo mare plim yo avèk kreyon yo, yo siyen e an favè le pèp. E pandan m ap pale avè nou an la, prezidan Pinier la, li nan men l, prezidan Pinier la fè konnen li menm, li poko sou sa, li prefere ale nan tribinal konstitisyonèl ansanm avèk papye sa a ki siyen an. E yon ekonomis peyi an fè konnen e plis pase 20 milyon, 20 mil milyon de dola depanse nan premye vèsman kòb AFP ki bay la, plis pase 20 milyon, 20 mil milyon de dola depanse. E opozisyon an te foure bouch nan dosye, li fè konnen ke kòb sa a, paske pa gen gouvènman pa dwe ap plenyen pou li, paske kòb sa a se kòb travayè yo ye, se kòb sitwayen, sitwayèn k ap travay nan peyi an ki lanse, ki bay kòb sa a e mete nan yon kès kote ke yo menm yo poko konn kijan yo ap jwenn tout kòb sa a. Opozisyon an te foure bouch nan dosye a, te kòmanse pou rive pi lwen, li te fè konnen sa k fè prezidan Pinier la pa vle bay kòb sa a, se paske prezidan Pinier la gen men li tranpe nan dosye AFP a. Nou kon tout konnen, prezidan e AFP se yon gwoup fanmi ki met tèt yo ansanm, ki fè yon asosyasyon, nou te ka di gang, jan nou di nan peyi Dayiti, ki fè asosyasyon. Ta sanble, prezidan Pinier la, se youn nan gwo gwo responsab AFP ki rele Abitar, selon opozisyon an. Opozisyon an te fè konnen, avan pou yo te siyen pwojè sa a, li te fè konnen li menm, nan opozisyon an, yo te di moun ki pa t gen kòb ditou ta sipoze jwenn 500 mil pèso sou kont yo, moun ki gen 100 bidjon ta sipoze jwenn 4 bidjon, epi prezidan an, tout moun te fin dakò, senatè, depite, men yo te di konsa, y ap bay moun kòb lan, men jiska mentenan, pwen entèwogasyon, yo te di se prete. Mwen menm, pandan yo t ap ban mwen l, m t ap pran l, paske pa gen, si depi y ap bay, ou dwe pran, m t ap pran, men jiska mentenan, yo di se prete. Men, nan moman an, pandan m ap pale ansanm avè nou an la, ta sanble bagay yo mele, bagay yo mele, prezidan an poko deside bay kòb lan, prezidan an di li menm bagay sa yo ap fèt de do konstitisyon an, li di li menm li poko sou sa, li poko sou bay kòb lan, li prefere ale nan tribinal konstitisyon peyi an pou li konnen si l ka bay li avèk si l ka pa ka bay li. E pandansetan, nou konnen lè senatè, lè depite gentan vote lwa sa a. Jiska mentenan, pwen entèwogasyon pou lajan AFP an. Yon moun nou ka kòmanse, si w te lave chodyè w, mèt si w gen lòt ti bagay ou lage ladan l, paske kòb sa, nou ap jwenn li, n ap jwenn li, wè, w ap jwenn kòb la. W ap jwenn kòb la, ok? W ap jwenn kòb la. Men nan moman an, se pèp la k pral fè w jwenn li. Paske m gentan konnen, pèp chilyen an p ap pran sa nan men prezidan an. Li oblije bay li. So, se sa pwofèt Ronald te pase di nou, paske nou gentan konnen. Depi m konnen l, m p ap kenbe l pou kò m, byenke mwen menm m pa tèlman fè sa yo non, men bagay la rive sou mwen, brèf. M just di ban m fè yon ti videyo pou m lage. E kèk konpatriyòt ta konnen, paske gen anpil, aktyèlman la m sot nan biwo yon zanmi m la, zanmi an de kisa l t ap pale, de lajan, l ap di a Ronald men nan biwo l, li di a, m di a bon sa w pral fè avè l ou gen kòb bay, li di a non kanmenm m ap jwenn li, n a mete l sou biznis lan. Bon, jiska mentenan, okenn moun poko konnen kijan sa ap fèt, kijan sa ap fèt, kijan sa ap fèt. Ok? Se te zanmi nou Pwofèt Ronald. So, lage, n a pale. M renmen nou anpil.